Widoo rantre lakay ou tou fe tou flam ansanm avèk yon lòt videyo ke l pote pou nou jodi an la. Kòm etan done m konnen nou nan peryòd fèt, tout moun ap bezwen pou yo fè bèl manje, pou yo fè sipriz, pou yo fè de nouvo bagay pou yo ka fè lòt moun plezi. Donk ebyen se sa k fè jodi an mwen pa vini avèk manje, men mwen vini avèk yon desè ke mwen pral montre nou kòman pou nou fè avèk anana. Donk m konnen anana se yon bagay ki fasil kote ke tout moun ka jwenn li e li pa vann chè, n ap jwenn li toupatou, ebyen se avèk li menm jodi an m pral fè resèt sa. Ok. Tout sa yo nou wè la, se pa tout m ap itilize alò pou sa m pral fè a. Donk sa yo se dekorasyon. M ap gen bezwen sa ki pilye resèt mwen an, se anana. N ap bezwen anana, kòm m konnen anana n ap jwenn li tout kote. Donk sa, n ap bezwen anana, m ap bezwen sik, ou ka itilize nenpòt sik, menm lòske w wè sa se sik krèm, ou ka itilize sik blan, nenpòt. Sa se poud kanèl. M ap bezwen kouto, m ap bezwen kanèl ki pa poud lan tou, nou wè kòman l ye. M ap bezwen yon asyèt, m ap bezwen krèm alaglas, m ap bezwen alkòl. Ou menm ou ka itilize nenpòt tip alkòl ke w vle, selon gou w. Ok, kisa m pral fè? Mwen pral mete anana m nan bouyi, mwen pral kale l, epi pou m al mete l bouyi. Ann swiv. Tèt anana lè nou fin koupe l, pa jete l, paske nou pral bezwen l. Nou pral wè kisa m pral fè avè l lè m rive nan pati ke m pral itilize l lan. N ap wè kisa m ap fè avè l. Ok, m pral kòmanse koupe anana m nan. Oh, kouto sa genlè se yon mazora. M oblije itilize yon lòt kouto paske m wè kouto sa ap ban mwen pwoblèm. Sa m ap kale anana m nan. Lè nou ap kale l, fòk nou veye pou l pa tchake pou fason ke nou pral koupe l pou n mete l bouyi a. Lè w ap koupe anana, pa koupe l fen. Koupe li gwo mòso pou l près, paske pou sa w pral fè avè l la, li dwe près. Si w koupe l fen, kisa k pral pase? L ap kraze. Nou wè? Mwen koupe l vrèman près. Si nou ap gade la, n ap wè li vrèman près. Nou wè? Li près. Se konsa pou nou koupe l, evite koupe l ti mòso. La mwen fini. Kounye a mwen pral mete dlo nan anana m nan pou mete l bouyi. Ok. Ok, dlo sa a sifi. Nan dlo m nan kisa m pral mete? M ap mete kanèl, m ap mete sik, epi mwen pral mete yon ti alkòl ladan l. Nou ka wè m kase l poukisa? Se pou m kapab wè anndan kanèl mwen paske genyen ki konn sal. Sa se sik lan. Mwen pral mete yon ti sik ladan. Kounye a m pral mete yon ti alkòl. Li depan de ou menm ki kantite alkòl ke w renmen. Men nan sa ke m pral met bouyi a, w ap itilize ni dlo a, ni anana a. Ok. Mwen kite anana m nan bouyi. Ok, anana m nan mwen mete l bouyi. Pandan l ap bouyi de tanzantan ou kapab gade l ou pike l pou gade verifye èske l kuit. Pou nou kapab verifye pou nou konnen èske l kuit, li toujou mye se mitan anana, kè anana. Se li menm paske lè w pike kò a w ap toujou wè kò a kuit paske kò a tou mou pou tèt pa l. Men se mitan an ou bezwen konnen èske l kuit, se li menm pou n pike pou n kapab konnen si l kuit ou non. Jan n ap gade la, sa se anana k ap bouyi. Kounye an, mwen pral retire anana m nan. Donk, m te gentan verifye ke a kuit. Kounye an m pral retire l. M fè yon ti etenn dife a. E di m ap di nou kòman sant lan tèlman bon. Depi nan pòt la moun ap rantre, y ap pran sant lan, y ap chèche konn kote l ye. Ok. Lè n ap retire l, fòk nou fè atansyon. Kounye a m ap retire l mete nan asyèt pou l kapab frèt. Paske sa ou pral fè an, sitou krèm nan ou pral itilize sou li an, krèm alaglas lan, fòk, kòman yo rele sa? Fòk anana li menm, li frèt. Sinon, l ap tou fonn krèm nan. Pa bliye m di nou konsa ke lè nou ap fè l, toujou bat pou n koupe l fen. Sa se ti bout, kòman di sa, ti bouda ki fè li fen. Donk nou wè se gwo moso ke m koupe l. Li vrèman cho. Kounye an pou dlo a. Ban m fè yon ti montre nou dlo a. Ok. Pou dlo anana a li menm, ki fin bouyi a, ou pa jete l. Ou kapab itilize l ou fè likè a ansanm avè l. Kòman? Ou goute l pou wè ki kantite sik li genyen. Si l manke ou mete plis sik, epi ou mete alkòl. Si ou renmen anpil alkòl, ou ka ajoute anpil alkòl, men atansyon pou w pa sou. Epi lè w fin sou a, pa kondwi. Donk, ou kite l fè yon ti bouyi toujou, epi ou koule l, ou mete l nan yon boutèy, la, fèt ou fèk kare kòmanse. W ap pran ti desè w, epi pandan w ap kage yon ti vè likè. Donk, pa gen anyen k pèdi. Non sèlman w ap itilize anana w pou manje, pou fè desè, epi nan aswè, w ap itilize ti likè w. Epi pou kapab mete w sou yon koulè. Ann rete swiv ansanm avè m pandan ke mwen mete anana m nan frèt. Pandan anana m nan ap frèt lan, jan m te di nou an, sa se dlo ki bouyi anana m nan. Ebyen kisa k pase, mwen pa jete l, mwen, men mwen itilize l pou m kapab fè likè ansanm avè l. Jan nou ap gade l lan la, li te gen kanèl ladan l epi anana. Kounye an, mwen ap vide l nan vè a, epi pou m ka ajoute yon ti alkòl, epi li prè. Ok. Ok. Kounye an, m ap ajoute yon ti alkòl tou piti ladan. Paske m pa bwè anpil alkòl. La a, jan nou ap gade an, likè m nan gentan prè. Sa ka rive ou menm ou kite l bouyi plis pou l kapab redui. Mwen, m renmen lè l konsa, lè l twò redui an, ou konnen sitou l dous lan, li pral twò grate gòj mwen. Donk, mwen menm, mwen renmen l konsa. Sa se rezilta likè m nan. Alò, dlo anana, dlo ki te bouyi anana a, ki te gen kanèl ladan l, ansanm avèk alkòl lan. Mwen itilize l pou likè. Anyen pa pèdi. Men rezilta m nan avèk yon bèl ti moso melon ladan l, donk trè santi bon. Depi sou sant lan w ap bwè l, li gentan kòmanse fè w ay. M pa bezwen di w pou lè w goute l. Epi yon ti goute tou piti. Waw! M pa jwenn mo kisa pou m ta di pou li, tèlman li bon, li gou. Lè w al fè eksperyans la w ap wè l. Pandan ke kounye a m kite l la, mwen pral prepare anana m nan pou m kapab, m pa vle bwè twòp ladan l pou m pa ay, pou m pa gate, pou m pa pote yon bon rezilta pou anana. Mwen depoze l la, kounye a m pral prepare anana m nan. Nou prale trè rapid ansanm avèk po anana. Jan m te di nou an, tèt anana nou pa jete. Kounye a kisa m ap fè byen rapid, mwen pran anana m nan, mwen mete l nan asyèt mwen. Epi kisa m fè nan twou mitan sa, si w wè l konsa, se paske m te pike l pou m wè èske l kuit. Ou fouye yon ti twou ladan l, epi fò w veye pou lè w ap fouye twou an pou l pa kraze anana. Epi kisa m fè? Mwen pran krèm. Mwen pran krèm nan alò. Mwen mete l sou li. Pandan m mete krèm nan sou li, kounye a nou pral fouye. Branch anana e fèy anana yo. Nan krèm nan. Toujou bat lè nou ap mete krèm nan pou l pa gaye l. Paske fòk nou fè dekorasyon an pou l bèl. Ok, lè n ap itilize, toujou itilize, achte krèm ki pa twò mou. Paske sa, n ap gade nou wè jan l ye a, donk fòk krèm nan toujou di. Kounye an, m pral itilize myèl mwen an pou m fè yon ti dekorasyon. Ok. Kounye an, m fin fè dekorasyon avèk myèl lan, mwen pral itilize kanèl mwen an. Men fòk nou bat pou n pa mete anpil kanèl. Si nou vle, nou ka itilize yon lòt bagay pou nou fè dekorasyon olye de myèl lan oubyen kanèl lan. Nou ka itilize Nestlé tou. Nou fè dekorasyon avèk Nestlé, tou sa. Men menm, mwen te deside fè l konsa. Donk, vwala! Sa a se rezilta desè ki fèt ansanm avèk anana krèm nan. Donk pa bliye pou desè m nan kisa m te gen bezwen, kisa m te genyen pou li. Mwen te genyen prensipal bagay lan ki se te yon anana. M te gen anana, m te gen alkòl, m te genyen kanèl, ni an poud, ni bwa kanèl lan. Mwen te gen siwo myèl, mwen te gen krèm a la glas, epi mwen te gen sik. Donk kisa m fè, mwen te kale anana m nan, mwen mete l bouyi avèk sik, kanèl, e pa poud kanèl la non, alò bwa kanèl lan, epi avèk alkòl. Epi dèke mwen fin bouyi l, w ap toujou pike ke a pou wè si l kuit. Pa kò a non, ke a. Lè w fini, ou mete l refwadi. Si w bezwen l pi rapid pou l ka refwadi, ou gen dwa pran l ou mete l nan refrijeratè, l ap frèt pi rapid. Paske si w met krèm nan sou li tou cho, l ap fonn. Dèke m fini, kisa m fè? Mwen mete l nan yon asyèt, mwen eseye fè yon ti wonn anndan anana, mwen pike, mwen mete krèm nan, epi fini m fini mete krèm nan, mwen pike fèy yo, paske m pa t jete l, mwen fè dekorasyon ansanm avè l, epi mwen itilize myèl la ansanm avèk poud kanèl la. Pou rezilta likè m nan, kisa m pran? Se toujou menm dlo ki te bouyi anana, mwen itilize l, mwen pran l, mwen vide l nan yon vè, epi mwen mete alkòl ladan l, epi mwen fè ti dekorasyon sa ansanm avè l. Donk, jodi an la, se resèt sa yo mwen te pote pou nou mes amours, paske mwen konnen nou nan peryòd fèt, n ap gen bezwen sa yo pou nou kapab bay yon ti sipriz, pou nou kapab fè yon nouvote nan sou tab lan, donk nan manje n ap prepare an lè nou fini nou fè yon ti desè ansanm avè l, donk ki te vrèman enpòtan m konnen ke nou t ap bezwen. Men se sa mwen te pote pou nou jodi an, pa bliye se te zanmi nou Widoo ki te ansanm avèk nou nan kay la. Tou fe, tou flam. Donk, ebyen, mwen p ap rete twòp, mwen prale, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw! Mwa! Pa bliye m renmen nou anpil.